Bondye beni w, gras Bondye kouvri w. M kontan wè w wi. Ou pa kontan wè m? E jodi an n ap pataje kèk ti bagay ansanm. N ap gen tan pou n pale, pou n pataje, pou n edifye, pou n transfòme. Se toujou yon benediksyon pou n kapab pale ansanm, edifye ansanm. Kesyon an lanse pou ou jodi an se, kiyès ki zanmi w? Tande kesyon an, kiyès ki zanmi w? Kiyès ki zanmi w? Èske se zanmi w? Dezyèm m ap di an ki trè enpòtan. Dan lavi ou ka gen plizyè kategori moun ki salye w, ki pale avè w, ki konn vin kote w, ki konn non w, ki konn sinyati w, ki ka te lekòl menm kote avè w. Sa pa fè de li zanmi w pou sa non. Tande sa m ap di an, sa pa fè de li zanmi w pou sa. Wè dan lavi, gen plizyè tip de zanmi. E, pa egzanp, anndan amitye a tou, e gen moun ki defòme non an, ki di zanmi, kolòn, big, patnè, zantray, blòd, kòkòday, tout sa ou kapab ba l non w vle. Men pa non w ba li an ki fè l zanmi w pou sa. Ou tande? E pa non w ba li an ki fè l zanmi w pou sa. Pwovèb 17, le vèsè 17. Li di konsa, gen zanmi ki plis atache kon frè, e nan malè a, li toujou avè w. Tande sa m pral di an, make l. Yon zanmi sikonstans, se pozisyon ki fè l zanmi avè w. Se kote w kwaze avè l lan ki fè n salye n pale. Se yon zanmi sikonstansyèl, nou vin menm kote, nou te lekòl menm kote, nou lave machin menm kote, nou vwayaje nan menm avyon. Ou konprann sa m di w lan, nou toujou chita menm kote lè n vwayaje. Sa zanmi w pou sa? Li pa zanmi w non. Zanmi, zanmi sa pa zanmi w. Zanmi pwofesyonèl, nou nan menm fakilte, nou nan menm faktori, eskize, nou nan menm faktori, nou nan menm biznis, nou nan menm bwat ansanm, e nou pataje menm pwofesyon, nou ka travay nan kèk kote menm kote. Lè m panse yon travay, m panse avè l. Lè n ap travay, li ban m ide, li ban m kout men, m ka rele l pou yon djòb, sa pa fè m zanmi l pou sa non. Twazyèmman, gen zanmi pa enterè. Wi, ou menm menm, zanmi pa enterè. Ou konn sa k zanmi pa enterè a? Moun k ap abize w. Sa w genyen l ap eksplwate l. Li zanmi kòb ou, li zanmi pozisyon w, li zanmi tit ou, li zanmi lajan w. E sa k enterese l wi. Pandan l vin kote w la, li konnen l ka tcheke rad prete nan men w, li zanmi w. Li ka jwenn machin ou prete, li zanmi w. Li konnen li ka vin dèyè machin ou prete, li zanmi w. Li ka dòmi lakay ou, li zanmi w. Li ka jwenn benefis nan men w, li zanmi w. Lejou w dèyè, lejou w pa gen anyen nan men w, ou p ap wè l ankò. L ap disparèt kou lafimen. E non sèlman sa tou, gen katriyèm tip zanmi an, zanmi sezonye. M pa pral fè twòp apwòch, ou konnen gen 4 sezon. Men nan peyi nou, yo di, on moman l fè pi cho, on moman l fè pi frèt. Ebyen gen zanmi konsa l ye. On lè l cho, on lè l frèt. On lè l sou, on lè l pa sou. Depi w wè l pa sou, sezon an fini. Depi w wè w pa ka wè l, sezon an fini. Depi w wè e ou k ap fòse pou l sou ou, sezon an fini. Tande sa m ap di an trè enpòtan. E make sa. Senkyèm tip dami an, se zanmi pou lavi, zanmi destine a, zanmi de lam nan, zanmi Bondye ba ou a. E m pa konn valè moun ki gen yon zanmi ki nan pale anpil avè l, ki nan pwoblèm avè l. Si se Bondye ki te ba w zanmi an, rekonsilye ansanm avè l. Se Bondye ki mete l sou wout ou, rekonsilye avè l. Pa kite tenten latè fè w kraze yon amitye, fè w pèdi tout privilèj ki gen anndan yon zanmitay. M ap di w sa, se yon benediksyon lè w gen yon zanmi. Se yon favè lè w gen yon zanmi. E ou kapab benefisye gwo bagay wi lè w zanmi yon moun. Yon bon zanmi la pou l konseye w, pou l veye sou ou, pou l sipèvize sa w ap fè, pou l reprimande w, pou l kale je sou ou, pou l fè bri nan tèt ou lè w pran move direksyon. Epi yon zanmi ki di, m ap gade pou m wè sa k ap rive. M te pale l, non. Yon bon zanmi, si w echwe, li echwe tou. Si w reyisi, li reyisi tou. E pa zanmi lè w kòmanse ap fè pwogrè, kè l gwo, non. Ou konprann? Non. Yon bon zanmi, lè w ap fè pwogrè, kè l kontan. Paske lè w beni l beni tou. Yon zanmi, sa w genyen se pa pa l, sa l genyen se afè pa w. Yon zanmi ki se yon konfidan. Lè w di l yon bagay, ou p ap tande l nan lari an, li p ap pataje w ni sou YouTube, ni sou Facebook, ni sou rezo sosyo. Sa vle di l konsève sa w di l lan. Sa w di l lan ret ant li menm avè w, avèk Bondye. M ap konseye w, si w gen yon zanmi konsa, pa kite tchanpan latè, grimas, lajan, whatever bagay, separe w avèk yon bon zanmi. Gen de bon zanmi k kraze, se yon fanm ki kraze l. Gen bon zanmi k kraze, se yon nèg ki kraze l. Gen bon zanmi lajan kraze l. M ap di w sa byen, ou anndan amitye w lan, verifye pou w wè ki sa k feblès zanmitay la. Epi, sa k feblès sa, kondane l, jere l, trete l, paske se yon benediksyon. Se vre pi bon zanmi an se Jezikri, men su latè, ou bezwen zanmi. Paske se yon bonè lè w gen zanmi pou pataje avè w, pou konseye w, pou ede w, pou sipòte w, pou fè w ri. Ban m di w byen, se bèl feeling wi, lè w gen zanmi k ap avè w, oo, se yon benediksyon. M salye tout zanmi k ap tande m, tout zanmi k avè m yo, tout zanmi k ap pataje live sa yo, tout zanmi k ap pataje videyo m nan, e se yon benediksyon m gen pou m gen nou. Ou menm ki gon zanmi, pataje videyo sa avè l, di l ou renmen l, di l, fè l konnen ke sikonstans tenten lavi p ap separe nou, paske n sot twò lwen. M ap di sa avèk yon moun, ou kòmanse twò lwen avèk moun sa, ou fè twòp wout avèk moun sa, e pa la pou n separe. Tande sa m di an byen wi, pa kite anyen chanje nou, paske Labib rekonèt lamitye. Ke Bondye kapab beni w, salye moun ou zanmi avè l la, ekri non l, si l zanmi w vre. E lè w pral wè a, si l zanmi w vre, ekri non l. Bondye beni w, gras Bondye kouvri w.